Bonjour, bonjour, bonjour. Ban m di de mo, paske m gen kèk jou la m pa live, ban m di de mo rapid vit. Ou wè sa k ap pase Ayiti nan moman sa la? Mouvman Bwa Kale a, pou mwen se youn nan pi bèl mouvman ke m konnen Ayiti ap fè mouvman. Se youn nan pi bèl mouvman gen, mouvman Bwa Kale sa. Ou wè mouvman Bwa Kale, nou wè mouvman Bwa Kale sa, se yon mouvman pou n kenbe nèt. Ou wè mouvman sa se yon mouvman pou n kenbe nèt, pa lage l menm. Paske yon peyi pa ka mache konsa. Se tout vakabon, tout sansal, Bwa kale nan mouda l. E se yon bann sansal ki kenbe peyi nan anpeche moun viv. Ban m di nou yon bagay. M p ap rete long. Ban m di nou yon bagay. Tande byen sa m ap di an. Pou anpil jèn gason, jèn fanm. Mwen menm Laplanta, m se nèg Petyonvil, m fèt la, m grandi la. Pandan m ap granmoun la, pa gon nèg Petyonvil mwen konnen ki te pi gran pase m, ki nan menm jenerasyon avè m. M pa janm tande youn nan kidnaping, youn nan vòlò. Tout nèg Petyonvil m te konnen lontan yo, anpil ap viv isit kounya. M pa janm tande yo nan vòlò, nan kidnaping. Se yon bann jèn gason kounya sot andeyò vin Pòtoprens, yo wè nèg sa gen yon bèl chemiz, yo wè l gen yon bèl ti bout Honda, yo pa konn kisa l te fè pou l travay, yo tout bezwen, yo bezwen moute y ap mennen, yo nan masisi, yo nan kidnaping, yo nan vòlò. Gade mwen menm Laplanta. M al lekòl, m edike, mwen enstwi, m popilè, m se yon gwo vedèt ayisyèn. M pa gade m gen gwos tèt, m di m se Laplanta, m popilè, epi m di bon, m ap rete sou blòk glas mwen paske m popilè, m pa pral travay. Wè sa m fè? Men, la. Wè tout tan n ap pale kaka, men, m vin travay. M pa gade paske m se Laplanta, m ap pran pòz si sa, non. E lè pitit mwen bezwen yon bagay, e lè manman m malad? Kijan m ap fè peye kote pou m dòmi, asirans mwen, tout bagay sa yo, ki m ap fè? Enben, se sa k pase la wi. Nou pa gen jèn gason, jèn fanm, nou lage, tout paran demisyone. Ou gen yon pitit fi ki gen 16, 17 an, 18 an, li p ap travay, l ap antre a yon iPhone 14 nan kay la, ou pa di anyen. Chak semèn, l ap mete lens, l ap mete brens, yon pakèt bagay nan djòl li, li pa gen yon goud, li p ap travay, epi ou pa poze kesyon. Ebyen kote jwenn lajan an? Yo nan gang. Yo se tout un gang. Paran yo responsab. Wè mwen menm lontan nan jenerasyon m grandi an, m grandi dan lonè. M grandi dan lonè. Ou ka di sa w vle de Laplanta. M travay, travay, m ap travay, m pa gade paske m se yon vedèt, m p ap travay. Non! Se sa wi, m ap di nou, nou pa vle tande. Ou wè anpil nan nou, paske m ap fè ti jwèt, n ap pale kaka. Men pandan n ap pale kaka, m ap fè kòb. M p ap janm tande nou nan vòlè, nan kidnaping. Kontrèman anpil nan nou ki se jèn gason, jèn fanm, nou se sanwont. Nou gon jenès sanwont. Nou wè kiyès nou pran pou modèl nou, Bòs Benz. Bòs Benz ki gen kouzen l ki nan gang Savyen, Latibonit. Bòs Benz ki gen dosye vòlò sou do l. Ou wè sa l di nou? Li di nou li se modèl jenès la. De quelle jeunesse il nous parle? De cette jeunesse? Jenès sanwont la. Jenès vòlò. Jenès kidnapè. Jenès ki nan pwostitisyon an. Wi, li se modèl nou vre. Li se modèl nou vre paske l ap fè djòlè, l ap prete machin moun. Mete yon pakèt bann rad topolino sou li, nou pran l pou modèl. Se papa nou pou n pran pou modèl. E tonton nou, moun ki grandi avè nou. Pa gen yon nèg Petyonvil mwen te konnen nan jenerasyon m nan m janm tande nan kidnaping, nan vòlò. Gon pakèt nèg Kafou m te konnen lontan m pa janm tande ni nan vòlò ni nan kidnaping. Gon pakèt nèg Dèlma, gon pakèt nèg Pènye lontan. M pa janm tande yo ni nan vòlò ni nan gang. Se yon pakèt bann ti jèn ki vini la, y ap fè kaka sou rezo sosyo, fè malpwòpte pou mouton y ap mennen pandansetan yo pa wont. Kote fyète n te gen lontan an? Nou pèdi tout fyète nou kounye a tout jèn, jèn gason pa wont y ap pouse gang. Menm sèl nèg Petyonvil mwen konnen ki pa wont se Jimmy Danger paske Wi se vre li pat rive lwen lekòl, men kòm nèg ki sòti Bristou, gon pakèt nèg Bristou konnen ki pa janm nan gang, gon pakèt nèg jalouzi, nèg tèt dlo, nèg dezèmit, nèg jakè, m pa janm tande yo nan wòl non mwen menm. Sèl Jimmy Danger, apa li kounye a se li menm n ap rele gang oh Jimmy Danger blag l ap bay. Nou se yon pèp kaka, nou se yon pèp malpwòpte, nou se yon pèp malpwòpte. Bon se blag l ap bay, e menm nou menm k al swiv li. E rezon m toujou di nou, nou se yon bann pak, yon bann mouch, al sou poul kaka Jimmy pa nou sou paj mwen, pa vin pale kaka paske m pa bezwen nou ba nou. E rezon mwen nou wè m frekan anpil, paske m se yon nèg, mwen te grandi nan bonè, m te grandi nan fyète. Nou pa wè nou se yon pèp sòt. Lè m di nou pa al bay Janmsotba lajan nou, oh m egri, egri ki bò? Yon nèg, tande jan l rele tèt li Janmsotba. Li pa jwenn papa l a manman l kite yo okenn richès pou li. Li pa t janm gen biznis, li pa t gen nan loto, epi li rete l di w li milyonè, epi ou sòt, ou ba l 1000 dola pou l fil pou ou, ou vin nan Biden. Ou pa gen bon sans. Lè m di w pa bay lajan an, e rayi m nan, rayi m nan kisa? Ou wè Janmsotba ka bif avè m nan kisa? Si Janmsotba vin bif avè m, li pral kale tèt li kòm vòlò, paske se vòlò m pa bif avè w. M denonse vòlò, m blaze vòlò, m pa konn vòlò. Kòm si konn sa m ap di nou. Enben nou wè kòm sòt, li ba nou 100 dola, vin joure l aprè, lè nou joure l aprè, kisa n sòti sou nou? Kisa n fè? Nou panse konsi n atenn, nou pa ka atenn mwen, m di nou sa. Nou pa ka atenn mwen. Enben, m p ap rete anpil, sa m t ap di nou, sa m t ap di nou, Jodi an, se jèn gason. Yo sòti andeyò, vin isit Pòtoprens fè kaka. Fè kaka kounye a monte sou rezo sosyo vin bay nèg presyon. Kibò? Kibò? Kounye a w ta wè Laplanta, Hervé Laplante. Hervé Laplante. M al lekòl kounye a m ta fè Izo, m ta dwe pou bòs mwen. Fò m rele Izo pou m fè entèvyou avè l. Pou m ta pran lajan nan men Izo pou m. Gade eta Izo nèg tou sal, tou lèd, tou sòt, grapyay, kokorat. M ta pran ti lapli, gade ti lapli, a m ka pale. Kokorat, vitelòm kokorat. M ta pran kokorat sa yo, k ap kraze peyi m ta vin pran yo pou bòs. Kiyès? Men li. Men bòs ou. Men bòs ou. Ok? Men bòs ou. E li k bòs ou. E li k bòs ou paske avè l, m ka gade tout moun nan je, ou di m nan gèt manman m, m ap di w nan gèt manman pa w. Men bòs ou. Ok? Paske nan jenerasyon m te grandi an, m te grandi nan fyète. M te grandi nan onè. Lè m leve, m pa, se mayi moulen blanch an m jwenn, mwen manje l, m al lekòl, m tounen m pa jwenn manje, m fout etidye, m fè devwa m pou m degaje m konn li pou m gen plas mwen nan sosyete a. M fout gen plas mwen nan sosyete a. Ou pa ka di m vòlè, ou pa ka di m kidnapè. M te Ayiti, m fèt Ayiti, m grandi Ayiti, m kite Ayiti, m vin viv isit, m tounen m al viv Ayiti. Poukisa w pa janm di m nan gang? Poukisa yo pa site non m? Poukisa DCPJ pa janm site non m? Yo pa chache, yo chache, yo pa jwenn. Non, paske m pa ka sal non papa m, m pa ka sal non manman m, m pa ka sal non fanmi m, m pa ka sal non fanm mwen te pase yo. Onè, fyète, nou pa gen okenn fyète ankò. Tout jèn gason fi ap di se gang. Bann salòp. Fout yo bwa kale nan mouda yo. Fout yo bwa kale. Mwen menm m tonnè boule m. Mouvman sa, nenpòt kote nou ye, nou vle lajan, bon m ap ba nou lajan pou n achte bagay pou n fout yo baton nan mouda yo. On peyi, men m kite tout afè m anba a. Men m kite tout afè m anba a. M pa ka viv nan peyi m. Ou konprann? M ap fè kòb la la, m ta depanse kòb la anba. Kòb la ap depanse la nan bil. Fè kòb la la, ebyen kòb la fucking depanse la. Kòb la te ka depanse anba. Angyèt nou. Fout yo bwa kale, m ale.